Bonjou, bonswa, sa va depan de lè w ap koute mwen an. Se zanmi pa w Jessica ki antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Mèsi pou ou menm ki pral gade videyo a, ki pral abòne avè m, ki pral like, ki pral kite yon kòmantè pou mwen. E mèsi pou ou menm ki te deja abòne avèk chanèl la, ki te like, ki te kite yon kòmantè pou mwen. Mwen di nou, envite zanmi w, fanmi w, vin abòne ak chanèl la, nou p ap regrèt. Videyo jodi a mwen pote pou nou kote mwen menm mwen pral montre nou kijan mwen fè pikliz nan sans pa m, kote mwen pa fè li avèk piman. Kisa mwen menm m ap gen bezwen? Mwen p ap fè anpil. M ap bezwen yon grenn kawòt, yon ti tomat, zonyon, chou, epi piman, piman dou. Yon ti mayonèz m pral mete ladan li, zanmi pa m. Nou pral wè kijan mwen pral fè li. Pou moun ki pa manje piman, se konsa ou ka prepare yon bon, yon ti pikliz pou manje ou menm, fanmi w, zanmi w, avèk antouraj ou. M pral montre nou kijan mwen pral fè li. Lè mwen koupe li, m pral montre nou tout bagay. Ann al ansanm. Se konsa mwen rache w piti, nou ka wè. Mwen rache yon ti zonyon ansanm avèk yon ti piman dou. Mwen rache l piti pou m ka mete ladan l. Mwen pral melanje yo. M ap montre nou kijan mwen fè yon bon pikliz ki pa gen piman ladan li. Ou ka fè li pou grann, pou tonton ki pa manje piman. Nou ka wè. M ap mete yon ti sitwon tou piti ladan. Mwen p ap mete anpil. Nou wè? Mwen p ap mete anpil. M ap mete yon ti magi ladan. Se pa anpil. Ok. M ap mete mayonèz la. Kijan mwen fè li nan sans pa m. E vwala zanmi m, nou ka wè kijan pikliz la soti. Li pa gen piman ladan l, nou ka wè li, se konsa mwen fè li. Pa bliye kite yon kòmantè pou mwen, yon like, envite zanmi w, fanmi w vin abòne chanèl la pou ka konnen plis toujou zanmi pa m. Ou p ap regrèt, se zanmi pa w Jessica.